Kòman nou ye? M kwè nou tout anfòm a gras de Dye. Bò kote pa m mwen anfòm gras a Dye. Ou menm jou ke ou wè a, pa di wa gentan. Paske ou pa konn kilè lanmò ap frape pòt kay ou, ou pa konn kilè Jezi Kris ap vini. Si yon moun te konn lè vòlè t ap antre lakay li, li t ap toujou mete bon kadna nan pòt li. Anben ou menm ki pa konn kilè Jezi Kris ap vini, ti jou ke ou wè a, tou pwofite remèt li lavi w. Pa di wa gentan. Non. Ok, jodi an sa m vin di w, se yon teknik m vin avè pou ou. Paske tout sa ke frè Clinton konnen, l ap pataje avèk nou. Paske m gen yon vi de pataj kounye a gras a Dye. Ok, sa m vin avè pou nou jodi a, se kòman ou ka fè yon kòl tounen yon brezo. Brèf. Men, gen kondisyon. Pou m kòmanse a videyo a, pou m montre w kòman ou ka fè kòl la tounen brezo, m bezwen 500 like, 500 kòmantè. Sa vle di ke m pa di 500 abòne. Sa vle di ke m bezwen 500 like, 500 kòmantè. Epi pataje l. Depi ke mwen gade, mwen wè m a 500 like, 500 kòmantè, m ap montre w kòman pou fè yon kòl tounen yon brezo. Tout sa ke m konnen, m ap pataje avèk nou. E gen anpil lòt k ap vini toujou. M ap montre, sa vle di ke m ap pataje avèk ou. Ou menm ki bezwen konn mare kòl, pa neglije abòne, like, kòmante. Ou menm ki ap gade videyo sa, m ta konseye w fin gade l. Paske pou w ka konprann ke ou pa bezwen kòmsi al achte brezo, fè bagay sa. Non, a menm kòl ke ou genyen an, sa t nan kou m non kòl li ye. A menm kòl ke ou genyen an, ou kapab fè brezo avè l. Se sèvitè pa w, Frè Clinton. Pa bliye, 500 like, 500 kòmant, m ap lage videyo a pou nou, kòman pou w ka fè kòl la tounen brezo a. Rete a lapè de Dye. Se sèvitè pa w, Frè Clinton.